Menm posede li pa posede telefòn nou. Chak lè m ap achte telefòn pou li di m non wi baz. Sa vle di pou m moutre w madanm mwen pa renmn anyen. E si m ta konn on nèg ou al ladan l baz, m ap fizye w baz. Konprann? Baby, cheri, m pral sòti non. Se vre baby? Men ou pa fon ti bo mwen avan w ale cheri. Ah cheri, ou wè m sot met fa deja. Ah fa pa anyen baby. Non, pa wè bouch mwen gen fa baz. Gaye cheri, si m nan pou pita, ou wè fè bouch mwen ap sal, m pral oblije bay. M ap ba w talè tande cheri. M ale cheri. Pita tande baby. Dakò baby. Ok. With my negos. Yeah, sa ka fèt la bro? Poze men, m pral pran chèz. Ok, m ap tann ou. Se pa wòl jwè, sa ka fèt men. Ah, nan men w li ye men, nan men w e vwazen m ye, ou konnen fò m ba w check detanzantan men. Gen lontan w pa ban m bri frè. Sa k gen la freo, sa k gen men? Nou poze men, nou konnen ret trankil men. Oh. Sa w gen la? Wayner? Sa k fè w sezi a men? Pa di sa m wè a e verite non. Kisa l ye menn? Ou wè m toujou fre? Non, e pa sa, e pa sa. Èske ou te kwaze a madanm mwen? Wi menn, wi menn, m kwaze a madanm ou pral sòti. Li pa di w si l t ap sòti? Ah, ou kwaze a madanm mwen? Ou mèt tann m ap vini. Mon chéri, kay fanmi mari m pou m prale. Men fè ti pou mwen non. Dakò bebe.